20 000 dola fèt? Ebyen, travay ou klè wi. Sèl sa m konnen. Sa sou de ti chèz m pral ba ou. Sa w panse manman? Yow! Medam yo la, nou just poko wè yo. Wè sa? Tout misyon akonpli. Telefòn nan te nan valiz la m pat wè sa. Wi cheri, ou konnen manmi ap rele w, sipoze depi lè ap rive pou rantre ou pa rantre fò w fè m siy, ok? Ah ok, dakò manmi. Ki bagay w ap sot lekòl avèk pil makiyaj sa yo? Cheri fò w pa fè sa non tande. Se lekòl w ap sòti tande pitit mwen. Dakò manmi. Ale non ale m ap tann ou. M bezwen fon ti pale tande bebe. Dakò. Enben, e jwe nou vin jwe bò isi a? Ki bagay jwèt sa menm? Oh! Kot pwodui a? Ou konn tout bagay deja. M pap viv Ayiti, se ou menm k ap viv Ayiti. Tout bagay se lanmou li ye. Se ou menm k ap fè tout bagay pou mwen cheri. Sèlman m konn sa m ap fè senpleman. On minit sèlman bon m. Konprann? Sa vle di m konnen w saj, w ap ban m nimewo a avan w ale. E m kwè ke m ap genyen. Ou kwè nan tèt ou? Anpil. Ah bon. Wi, li ka mennen yon vi ki pi mal ke jodi an. Antouka mwen menm, pitit ou anba vant ou li dwe rete, pe enpòt sitiyasyon an. Ba yo p ap ret konsa, y ap chanje pi devan. Ya, m konprann sa w di an. Men konnen, vi ke m gen mwayen an la, m t ap pwofite fè l pati pou lè m pa la ankò, pou l pa pase menm jan avèk yon lòt jèn fi ap pase sou katye yo, ou konn kòman bagay yo ye. Ou konn tande pale de krèy, e pa vre? Wi. Ou janm tande krèy se bagay kokorat machè? Sa depan. Krèy la gen dwa pa bagay kokorat. Men sa k antre a nou kenbe l nan pòch nou pou kont nou. Nou kenbe l pou nou manje pou kont nou, nou pa chwazi patisipe l ansanm avèk moun k ap redi chèche ledi pou nou nan lari a. Bon ok, kòm ou pèsiste, m pa gen pwoblèm pou m ofri kè m yon lòt fwa. Men, m swete w pa brize kè m paske m se yon moun ki soufri anpil nan lanmou. Bebe, pou m sensè avè w, m pa la pou m brize kè w. E depi jodi a, ou mèt konsidere m tankou mwatye w. So, si kè w manke yon moso, konnen e mwen l ye. M wè sòti, ou pral sòti. Sa k pase kote w prale tande? Non kouz m t ap di sa wi men m te santi anvi m al chache m. Ok kilè w t ap di m sa kounya la? Wi lè m ap met rad nan chanm nan m panse w nan chanm nan lè m al nan chanm nan m pa jwenn ou. Sa vle di men lè w pase la ou pa wè m non ou pa gen yon refleksyon ou pa wè m non m pa wè w. Oh kouzin ti rad sou ou kounye a w pral pran lari a bout anba w mande jodi a. Kouzin. Oh men, sak gen manzè, poze w tande men. Yo men, m pale ansanm avè w. Sak pase w la? La m bay vag men. Ou fè m ri pou ou wi, ou pa konn kote w antre la. Ey, e si w dakò w la, ou si w pa dakò w la. Si w pa dakò w la, ale. Yon bagay wi bòs la. Patwon, dat sa l poko rive sou nou la, mwen m pa gen poze 100 la non, sanm cho, fò m konn sa k ap pase. Manzè anlè wi. Manzè genlè pa sou fè ditou non, sa w panse de li? Ey, m tou pa gen bèl lè avè w deja. Fò w poze tande baz. Medam fò nou tann wi. Fò nou tann tande. Genlè pral gen yon pwoblèm ante nou toulede a. Enben, si m di m ap pran youn, m ap ba misye youn, n ap toujou goumen antre nou?